Bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè w ap gade bèl ti videyo sa a. Jodi a mwen pote pou nou yon nouvèl videyo kote ke mwen pral esplike nou kijan ke n ap kapab bloke notifikasyon k ap moute sou WhatsApp nou. Bon, jis avan ale pli lwen, m ap di nou pou nou abòne a chanèl la e pataje. Fè l mache pou mwen, fè l mache. Ebyen, pou n ale nan bi prensipal nou, mwen pral montre nou kijan n ap kapab bloke yon notifikasyon osinon yon piblisite sou WhatsApp. Ou menm ki gen WhatsApp GB, ou menm ki gen WhatsApp Plus, ou menm ki gen yon nouvèl telefòn nan men ou, yon nouvèl vèsyon telefòn yo, paske yo konnen yo yon seri de lòt mak telefòn. Ebyen, videyo sa se pou ou menm kijan w ap kapab jere sa nan yon ti moman san okenn aplikasyon, se jis nan paramèt telefòn nan. M ap mande nou, si nou poko abòne a chanèl la, m ap mande nou fè sa touswit pou nou pati nan bi prensipal nou. Ok, n ap klike sou WhatsApp. Konn wè li yon stati epi yo ba w de piblisite, sa vle di piblisite ap monte sou telefòn ou souvan. Ebyen videyo sa se pou nou menm paske mwen sot fè sou pa m nan, wè la pa gen piblisite ankò paske mwen ranje sa nan telefòn pa m nan. Ebyen se metòd sa mwen pral montre nou kijan n ap kapab fè sa sou telefòn pa nou an pou nou kapab pa jwenn piblisite sou telefòn nou. Ok, n ap pati pou travay la. N ap prale nan paramèt. Lefèt ke nou rantre nan paramèt, n ap antre nan rezo e entènèt. Nou prale nan DNS prive. N ap nan non dòt definisè DNS prive. Wè la, lefèt ke m klike sou sa, DNS adgwa, n ap ekri sa anba. Epi n ap anrejistre. Wè la, yo p ap janm voye pib ban nou ankò. Nou mèt monte sou kenenpòt aplikasyon ki genyen piblisite yo ap bloke. Se videyo sa mwen te pote pou nou, kote ke mwen te vin esplike nou kijan nou ap kapab bloke yon piblisite ki sou telefòn Android nou. Se te Steven ki te ansanm avè nou nan Super Canon. M ap mande nou pou nou abòne a chanèl la e pataje notifikasyon an. Nou la pou yon lòt videyo. Peace out.